Shalom, shalom tout frè m ak sè m yo, m espere nou byen anba pouvwa Kreyatè a. Kreyatè a fè nou gras, li pa kite anyen mal rive nou, li pwoteje nou, li pwoteje fanmi nou, li pwoteje travay nou, li pwoteje tout sa n ap antreprann. Maten an, ti pale m pral fè a, mwen pral pale sou larelijyon. Èske larelijyon kapab sove yon moun? M ap reponn, m ap di non. Larelijyon pa kapab sove w. Kit ou te tande advantis, pannkotis, tout relijyon yo, tout tis yo. Èske, pou moun ki nan relijyon, paske mwen menm m pa nan relijyon ankò, ou poko janm poze tèt ou kesyon, ou di bon, si tout relijyon sa yo, yo di konsa se kreyatè a n ap sèvi. Gon sèl kreyatè ki kreye syèl la, ki kreye tè a. Men poukisa gen tout konfizyon sa yo nan mitan nou? Poukisa gen tout pale sa yo, tout tole sa yo? Mwen konnen sa trè byen. Si w nan advantis, ou pa ka marye avèk yon moun ki nan krisyanis. Si w nan krisyanis, ou pa ka marye a yon moun ki nan advantis, se yon moun ki nan krisyanis menm jan avè w pou pran. Pèp ayisyen an pa yon sèl pèp nou ye? Wi, nou se yon sèl pèp. Larelijyon fè nou tounen kòmsi nou te 100 pèp, nou te nenpòt 200 pèp k ap viv nan peyi a, yon sèl nasyon wi, ki divize konsa kòmsi chak relijyon sa yo m ta prezante yo kòmsi se yon nasyon yo ye. Paske si w nan advantis ou pa ka al marye avèk pannkotis, si w nan pannkotis ou pa ka al marye avèk krisyanis, si w nan krisyanis ou pa ka al marye ansanm avèk moun ki nan Temwen Jewova. Se ak moun ki nan menm relijyon avè w la pou w marye, avèk moun ki gen menm kwayan avè w la pou w marye. Èske se pa yon sèl Kreyatè a n ap sèvi? Èske Kreyatè a divize an plizyè? Jan nou panse l la. Èske se pa yon sèl Kreyatè a n ap sèvi ki fè syèl la, ki fè tè a? Se kesyon sa pou nou te poze tèt nou dabò anvan moun ki nan larelijyon pou te di, bon, si se yon sèl Kreyatè a n ap sèvi, poukisa nou chak gen yon doktrin diferan? Poukisa nou youn pa byen, nou pa ka byen a lòt? Poukisa nou chak konprann li yon jan? Ban m di w. Moun ki te kreye larelijyon yo, se ènmi nou menm ki te kreye larelijyon an. Lè yo te kreye larelijyon an, se pou te mete nou nan konfizyon menm. Nan konfizyon sa jodi w wè nou rive la a. Se pou sa menm yo te kreye larelijyon an. Ou konprann? Yo te mete tèt yo ansanm, yo te di n ap kreye larelijyon pou n divize yo. Lè w al gade relijyon sa yo, Advantis ki se Ellen White ki kreye li, tout moun sa yo se franmason. E relijyon Temwen Jewova a, tout moun sa yo, moun sa yo ki kreye yo a, tout se franmason ki rive nan nenpòt 33 degre, nan dènye degre nèt. Pa panse moun sa yo se kreyatè a yo t ap sèvi vre. Ou konprann? Relijyon yo te kreye la relijyon pou mete nou nan konfizyon. Nan konfizyon nou rive jodi a fè nou youn lèdmi a lòt, nou tout se frè, nou tout se sè. Nou youn lèdmi a lòt, nou youn pa ka konprann lòt. Nou gon espri de konfizyon nan mitan nou, espri de Babèl. Nou tout ap pale menm lang, men nou youn pa ka konprann lòt. Ok, nou youn pa ka konprann lòt. Advantis di se pa m nan k pi bon. Pannkotis di se pa m nan k pi bon. Advantis di, m te di advantis deja? Chak di se pa m nan k pi bon. Finalman ou pa konn nan kisa pou kwè. Chak gon doktrin diferan. Krisyanis di w konsa, e li pral nan syèl, advantis di w l pa prale, e temwen Jewova di w wayòm nan se sou tè a l ap ye. On sèl kreyatè a ki genyen pou gen tout konfizyon sa yo. Ban m pral ba nou yon ti egzanp. Kote lè kreyatè a li menm li t ap pale ansanm avèk Moyiz.